Èske nou pa remake teknoloji fè nou adopte bagay etranje sèlman? Èske nou pa remake tradisyon nou yo fin ale? Ebyen, se nan sousi sa, Golden Team Haiti ansanm avèk tout lòt patnè li yo konte òganize 26, 27, 28 out k ap vini la a, Festival de la Tradition sou plas Tousen Louvèti. Sa, nan dat k ap 14 dawout la, nou konte òganize yon eskisyon kote ke n ap monte Lamoutay, pli presizeman Denoye, pou n al chita ansanm avèk granmoun Opadèl yo. Nou pral pale kilti, nou pral manje, nou pral danse, nou pral jwe ansanm. N ap tann tout moun, jèn, granmoun, timoun. Si w enterese, w ap sèlman peye yon frè de patisipasyon 500 goud. Epi, antre an kontak nan nimewo sa m pral bay la, 48 63 63 75, 31 71 41 14. Ann al anba bouch granmoun yo.